Kole ak nouvèl konstitisyon an, fòk nou soti pou nou foule jou k ap 27 jen 2021 an pou n al vote, paske nouvèl konstitisyon an se nan enterè nou tout li ye. Fanm ki prale pou pòs elektif yo, n ap mande tout òganizasyon fanm pou yo kore fanm yo yon fason pou nou kab gen yon bon paleman kote fanm yo ap ka jwenn satisfaksyon. RENAFECA ap fè nou sonje, vòt nou yo pa pou vann. Vòt nou yo pa pou vann. Si nou vote, si nou dakò pou n al vote, li pa pou lajan. Si nou vann vòt nou yo, nou vann konsyans nou. RENAFECA ki se Regwoupman Nasyonal Fanm Kandida, li ouvri pòt li pou tout moun ki vle pote yo kandida e pou tout moun ki vle sipòte medam yo, sa ki ann Ayiti, sa ki nan dyaspora, sektè prive a, ONG yo, bayè de fon yo, elatriye. N ap di mèsi a tout òganizasyon ki fè pati RENAFECA ki pote kole pou reyalize konferans sa a, tankou Òganizasyon Matris Fanm Dayiti, Nwayo Fanm nan Sidès, OJERE, Mouvman Fanm Aktif Dayiti, MOFAD, Maison de la Femme Haïtienne, Òganizasyon Fanm Mòn Laza, Fanm Vanyan, Òganizasyon Nasyonal, Mouvement d'Assistance aux Enfants des Rues, Grande Colonne en Action, Solidarite Fanm pou Ede Ayiti, Fanm Devwe nan Sid, Aksyon e Jistis pou Entegrasyon dè Fanm, Òganizasyon Fanm Peyizan Devlopman Chansòlm, Mouvement des Femmes en Action pour le Développement de Fon Vèrèt e Fon Parizyen, GRAPNA, RENAFANM, ki se Rezo Nasyonal dè Fanm Sendike, RAMSA, ki se Rasanbleman Nasyonal dè Madan Sara Dayiti. Mèsi. Tout moun soutni nou. Alò, objektif konferans lan, se pou nou te kapab lanse òganizasyon an, ki se RENAFECA, Regroupement National des Femmes Candidates, pou nou te kapab fè fanm yo ki prale nan eleksyon, pou yo konnen ke gen yon òganizasyon, Regroupement National des Femmes Candidates, ki la pou fòme fanm ki prale nan eleksyon, fanm ki gen vizyon ale nan eleksyon e fanm ki deja kandidat, pou nou kapab fòme yo, ankadre yo, sansibilize moun nan depatman kote yo ye an pou kapab vote yo, yon manyè pou nou kapab gen plis fanm ki eli nan chak eleksyon ki pou vini yo.